Mes frères et sœurs dans le Seigneur, la paix soit avec vous tous. Yon fwa ankò, se toujou plezi pou nou rankontre. Jodi a, se yon moman nou pral pase yon tan pou nou pale selon la parole de Dieu et prier aussi pou tout moun ki an desizyon pou al chèche travay an 2026 sa. Ane a deja kòmanse, l ap avanse, ou ka poko nan travay, men objektif ou, rèv la, vizyon an, se twouve yon espas kote pou ap travay, pou ap fè ti degaje w, pou kapab rezoud pwoblèm materyèl ou nan mitan fanmi. Men le pli souvan, nou konn pa travay, se pa paske nou pa konpetan pou nou travay, e pa paske nou pa ka travay, e pa paske nou pa gen volonte, nou pa gen fòs pou nou travay, men defwa li konn gen de men etranje kan san Dye pa mete ki konn opoze ou reyisi nan travay. Ou menm ki pral gen chans tande mwen, ki pral gen chans koute videyo sa, gade l, pran ti tan pou gade l. Li trè enpòtan pou mete videyo sa an aplikasyon. Menm si w pral dòmi ou gen aksè pou mete l ap pase bò tèt kabann ou, menm si w nan travay, menm si w ap fè manje, mete l an fas ou pandan w ap tande sa m ap di a. Dieu dans son amour gen de travay ekstraòdinè l ap fè anndan vant ou. Gen moun ki konn al dèyè travay, se edmi an menm ki kanpe, li frape pye l atè, li di ou p ap travay. Li di non. Ou pral wè 5, 6, 7 moun konn al dèyè travay, gon moun depi yo rive sou li toujou gon blokaj, toujou gon entèdiksyon ke yo p ap pran paske plan satanik la konn sou lavi ou, pèl edmi an konn domine sou ou, sa rann ou li enkane yon espri mizerab, yon espri an reta. Avan m avanse, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen deklare sou lavi w, tande byen, mwen deklare sou lavi w o non pwisan Jezi Kris de Nazarèt, an 2026 sa, se pou tout pòt travay ki te fèmen devan w, o non de Jezi de Nazarèt, kèlkeswa peyi w ap gen chans pou tonbe sou videyo sa, se pou Lespri de Letènèl ouvri pòt travay pou w pase, paske fòk ou travay. Ou deklare l si w kwè l, ke w resevwa l. Dans le livre Esaïe 58 et verset 11, la parole de Dieu dit que l'Éternel sera toujours ton guide, Bondye ap gide w. Il rassasiera ton âme dans les lieux arides. Kèlkeswa kote w te ka ye, menm si w te ka nan yon teren arid, sa vle di kote ki sèch, yon kote ki pa gen vi, men Letènèl p ap lage w. Jésus c'est la solution de toutes choses. Ou pa bezwen pè anyen, Jezi kanpe avèk ou. Moun ke Jezi dakò pou kanpe avè l, moun sa pa ka soti wont, byenneme. Li di ke il redonnera de la vigueur à tes membres. L ap moute kouraj ou, tout venn ou, tout manm ou ki te kase, Bondye, Jezi Kris ap remoute yo ankò. Ou menm ou konn pa travay, se paske maladi a kaba avèk ou, maladi fè ke ou pa janm gen aksè pou al travay. Men puiske Jezi se la solisyon de tout maladi, Jezi se la solisyon de tout inikite, Jezi Kris ap remoute vigè w ankò atè manm ou pou l kontinye kouse. Li di, tu seras comme un jardin arrosé. Oh my God. Jezi Kris di w ap tankou yon jaden y ap wouze. Mentnan, yon jaden y ap wouze, se yon jaden ki an m kab di an bòn okipasyon, yon jaden ki an swen, yon jaden ki posede de gadyen k ap swiv li. Cheni pa ka manje w. Yon jaden ki an bòn konduit, se yon jaden k ap awoze e k ap pote fwi, k ap donnen nòmalman dan le non pwisan Jezi Kris de Nazarèt an 2026 sa. M deklare ou fè twòp tan lib, men Lespri de Letènèl pran kontwòl vi w. Gen de bagay ki pral kòmanse eksplwate nan lavi w. Priyè sa se pou ou. Si w kwè, resevwa l. Jezi Kris di ke kòm une source dont les eaux ne tarissent pas. Ou se yon sous ki pral bay dlo de benediksyon, ki pral bay dlo pwòp, espesyalman moun ki toujou ap pran echèk nan travay yo, malgre ou diplome, malgre ou gen ou legal, malgre ou konn travay, malgre ou gen prestans, men chak kote w al dèyè travay, ènmi an pran vizaj ou. Gon bagay ou dwe konnen, Ou kontan w al dèyè travay, ou wè yo pa resevwa w. Lè w prezante devan mèt travay la nan antrepriz la, se pa ou l wè. Paske ou yon lòt vizaj, gon espri demonyak, espri mizerab la, espri anreta a anvlope w, li yon lòt bagay. Mentnan, Jezi Kris se la solisyon. A li parèt kounye a l pral reponn pou ou. M deklare nan depa w la, la Bible dit que nan Sòm 121, Letènèl te gadera ton depa et ton arive. M deklare pandan ke ou pral sòti, ou pral chèche travay, ke lanj de Letènèl kanpe otou se ke lè kren e il ta rache o danje. M deklare ou son viktorye k ap mache. Pandan w nan machin nan, ou pral dèyè travay, gon souri sou kè w. Pandan w nan machin nan, ou sou motosiklèt, ou pral dèyè travay. M ap pale avèk yon moun ki Etazini, m ap pale avèk yon moun ki ap viv eta Kanada, m ap pale avèk yon moun k ap viv an Repiblik Dominikèn, m ap pale avèk yon moun k ap viv, amèn, an Giyàn, m ap pale avèk yon moun k ap viv Brezil, Chili, m ap pale avèk yon moun k ap viv Bahama la. Pandan w pral nan travay la, mwen deklare dans le nom de Jésus de Nazareth, se pou gon kantik sou kè w, paske ou pa pou kont ou, w ap mache de viktwa an viktwa, au nom de Jésus de Nazareth. Tande byen, w ap mache de viktwa e an viktwa dans le nom puissant Jésus Christ de Nazareth. E gen moun ki konn ap soufri. Gen moun ki konn ap trennen. E gen moun ki konn ap soufri pou de mwayen, se paske dyab la, advèsè a, pa vle ke kè w kontan. E Jezikri nan plan Jezikri pou ou, Jeremi 29 vèsè 11, ou ta dwe ere. Ou ta dwe gon souri sou lèv ou, ou ta dwe gon kantik w ap kantone, amèn, ou ta gon kantik w ap bwase pou Jezi, men se pa sa ènmi an wè. E m pral di w, dans l'espace de la misère, li atire tout espri de tristès, li retire louranj e adorasyon a Jezi Kris, li fè w fokis sou tristès la. Men Jezi se la solisyon. Jezi Kri, nan konpasyon, nan souverènte l, li fè yon apèl nan Matye 11, li di, Viens à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Sa vle di ke pandan ke w ap soufri a, Jezi Kri wè w dans son amour, li rele w, paske l se solisyon. Lòske ou vin jwenn li, l ap di, Écoutez bien, mwen menm, je suis l'Éternel des armées. M ap deklare sou lavi w, lavi w pa ka fini mal. Oh my God. La Bible dit que dans Ésaïe 49, le verset 10, Ils n'auront pas faim et ils n'auront pas soif. Les mirages et le soleil ne les feront point souffrir. Oh my goodness. Puiske Jezi se solisyon, nou p ap grangou, nou p ap swaf, epi miray solèy la p ap fè nou soufri. Li di, car celui qui a pitié d'eux sera leur guide et il les conduira vers des sources d'eau. Oh my God. Puiske Bondye m nan, se li ki gen konpasyon pou mwen menm, l ap kondwi m kote dlo a koule pi fre pou m bwè. Mwen deklare m ap pale avèk yon moun la ki pral tande m nan yon espas kote ou kapab gon bagay k ap boulvèse w. Parapò ak ou gon kalkil w ap fè, gon kote ou bezwen rive, ou poko janm gen chans pou w rive ladan l. Gon opòtinite ou bezwen viv, men ou poko janm ka viv li, e sa konn pote de moman tristès, de moman kote w tris, kote tout moun ap ri, ou pa ka ri. Kote tout moun ap fè ti blag, ou pa ka fè sa, paske ou santi ke se kòmsi se pa ankò, ou santi se lafen, paske ou santi ke ou pa viv. Men Jezi se la solisyon. M tande lavwa Jezi k ap rele w, k ap di, vin jwenn mwen. Si w obeyi m, si w tande sa m di, m ap fè w wè, m ap fè w wè laglwa m nan ou menm. M santi Bondye bezwen pran moun la pou l itilize w. M ap deklare sou lavi w nan sa w ye a, Jezikri prezan. Ke tout pòt ki te fèmen sou lavi w, Jezi ap ouvri l. Li gen opòtinite pou l fè sa. Oh, glwa a Jezi. Nan Sòm 25, le vèsè 9, Bondye deklare, li di, Il conduit les humbles dans la justice, il enseigne aux humbles sa voie. Lòske ou dwat kay Jezi, Jezikri ap kondwi w. Amèn. L ap kondwi w, tande, l ap ansenye w kote nan bòn vwa, ki kote pou pile. M m deklare ou menm ki pral chèche travay, se pa kote ou vle a, men se kote Jezi voye w la. Lòske tout konfyans ou nan Jezi, lòske ou kwè, lòske ou se yon moun ki di, Senyè, m pa gen lòt moun, se nan ou m kwè, e si ou ta gen malè ou kite m, lavi m ap fini mal, m pa gon pyebwa m al adore, m pa gon wòch m al adore, m pa pral vann dinite m pou sa m pa sa. Paske lòske ou pale, ou di nan 1 Korentyen 6, ou di, car ton corps c'est mon temple du Saint-Esprit. Nou di, Senyè, piske kò m, tanp kò m reprezante tanp Sentespri, kote pou l manipile, pou l manifeste glwa l ak otorite l, m pa pral vann kò m pou anyen, paske m kole zye m sou ou. La Bible dit que je lève les yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Sa vle di ke lè m pa wè anyen, m pa wè anyen pou m fè, m voye zye m gade epi m ap di ki kote sekou m ap vini. M pral, oh my God, Bondye di ke moun ki rete enb pou mwen yo, m ap kondwi yo dans des bonnes voies e m ap fè yo mache nan jistis. Dezòmè, apati de jodi an, ou menm ki pral gen chans pou tonbe sou videyo sa, tande byen. Se pa ou menm ki pral chèche travay. Men o non de Jezi, m deklare sou lavi w nan langaj pwofetik, ou pral kòmanse resevwa des révélations, des messages sur votre portable. Gen de nimewo ki pral sone, pral mande èske w vle travay. Gen de nimewo ki pral sone pou mande w èske w kalifye pou tèl travay, èske w pa bezwen travay, paske mwen bezwen de jan pou travay avèk mwen. Paske an 2026, se ane pa w, se ane pou temwanye, se ane pou glorifier le nom de notre Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. M ap deklare pa lafwa, ane 2026 la, w ap travay pou temwanye grandè Bondye. M santi m anba fòs Bondye pou m deklare sou lavi w ke tout vye pòt anbarasman, echèk, reta ki t ap bare w dans le nom de Jésus, Seyè m nan kraze pòt sa yo, li mete w deyò. Kote w ye a, met telefòn ou disponib, Letènèl pral kòmanse itilize, amèn, des voix des anges pou kominike avè w, e gen apèl ou pral resevwa pou travay dans le nom de Jésus de Nazareth. Oh my goodness. Oh my God. La Bible dit que dans Psaume 32, le verset 8, je t'instruirai et je te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Tande byen. Demwazèl, tande m byen. Jèn gason, jèn fi, mesye marye, madanm marye, ou gen nesesite. E Dye kreye w pou nou domine. An 2026, avèk pwojè w yo, Jezikri ap pase avè w. An 2026, Dye ap ede w reyalize pwovèb. Pwovèb ou yo e pwojè w yo, rèv ou yo, vizyon w, detèminasyon, objektif ou yo, avèk Dye, nous ferons des exploits. La Bible dit que Jezikri di m ap enstwi w e m ap montre w. Je t'instruirai et je montrerai la voie que tu dois suivre. M ap montre w chemen ou dwe pase ladan l lan. Je te conseillerai, m ap konseye w. J'aurai le regard sur toi, m ap voye zye m, m ap gon rega sou ou. Pandan Jezi di ap di w pran direksyon sou lamen dwat, va e w ap rankontre yon konpayi. Lè w parèt la, pa bezwen pè, car je suis l'Éternel, je suis avec toi. Fè demann travay ou. Li di, zye m ap sou ou, rega m ap sou ou. Kan Letènèl pale, li di, ekoute, fè sou lamen dwat, fè sou lamen goch, fè avan, fè aryè. Lòske w ap pran baryè, kanpe la e frape mande travay. Pa gen dyab ki ka boulvèse lespri w, pa gen okenn otorite ki ka di w p ap travay. Li di, la, j'aurai le regard sur toi. M ap kite zye m ap fokis sou ou. Rega Letènèl sou ou. Priyè sa se pou yon moun ki kwè, yon moun ki pa inyorans, k ap aksepte l lòske l ap tande priyè sa, epi Dye ap ouvri pòt la pou li. Oh my goodness, thank you Lord. I love that. M renmen sa. Bondye p ap kite w, mwen byeneme. Kèlkeswa moun ki dakò pou livre Jezi kè l, pou di Seyè, pran premye plas nan desizyon m yo, nan objektif mwen yo, pran premye plas. Se pa sa m vle reyalize a, men se sa ou vle mwen reyalize a. Se pa kote mwen ta renmen ale a, men se kote ou ta renmen mwen menm mwen ale a. E lòske se Jezi k ap deside pou ou, amèn, w ap resevwa yon doub benediksyon ke pèsonn pa t atann de ou, paske sa ke Bondye bay yon lòm, pèsonn moun pa ka retire l. Labib pale klè, li di ke nan Sòm 48, le verset 14, Voilà le Dieu qui est notre Dieu éternellement et à jamais. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Bondye ki se Bondye nou an, ki se Bondye etènèlman ki la chak jou, e l ap la pou tout tan, li di se li menm ki gid mwen jiska lamò. Men byeneme, lè Bondye ap gide w, Bondye pa gen yon moun, pa gen yon papa k ap dakò pran pitit li pou l al foure l anba yon machin. Pa gen yon papa k ap dakò pran pitit li pou l al lage l nan yon falèz. Pa gen yon papa k ap dakò pran pitit li pou l al pran l lage l nan yon rivyè dlo k ap desann. Men l toujou la pou l gide l nan bòn direksyon pou l di, fè isi. Oh my God. Li di, il sera notre guide jusqu'à la mort. Men byeneme, se Jezi Kris k ap gide w. Kote Jezi prale avè w la, li pa pral avè w kote pou al kriye, pou al soufri. Men li pral avè w yon kote ki pral fè mechan an etone. An 2026, sa m di w sa, gen moun k ap travay, ou pral jwenn yon mesaj pou kite kote w ye a, paske kote w ye a, Bondye te mete w ladan pou w te kapab kòmanse pare grangou, men se pa la Bondye ap rete avè w. Gon moun ki pral tande m nan lè w ap gen chans pou tande videyo sa. Travay ou wè w ladan l lan, Bondye te ba ou l pou w te kapab kenbe kò w toujou, men se pa la l pral avè w. Ou pral resevwa de revelasyon e plis mesaj pwofetik pou travèse nan yon lòt espas de travay. 2026 se ane pa w, e w dwe reklame l avèk pouvwa e otorite dans le nom de Jésus de Nazareth. Oh my God, thank you. La Bible dit que nan Psaume 73, le verset 24, ce que dit l'écriture de la parole de Dieu. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Bondye ap mache avè m, l ap kondui mwen avèk konsèy pa li. Epi ki sa l ap fè? L ap pral resevwa m nan laglwa. Tande byen, wi, byeneme. Lòske Jezi di w ale, ale tèl direksyon, dans le cadre spirituel, nan Actes chapitre 8, la Bible dit que Dieu, le Saint-Esprit saisit l'évangéliste Philippe, il a envoyé ki bò? Pou l al rankontre avèk yon Etyopyen, yon gran chèf d'Etyopyen, yon entèlektyèl. Men, ekoute byen, l ap fè yon lekti, li pa okouran de sa l ap fè a. Le Sentespri pran Filip, li gide l, li di, ale la, sou wout sa a. W ap wè sou cha a, w ap wè yon nèg k ap li yon lekti, men li pa konn sa l ap di a, mete limyè avè l. Li gide l. Tande, li gide l. Tu me conduiras par ton conseil. Li bay konsèy ki kote pou l fè. Men l di, ekoute byen, puis tu me recevras dans la gloire. Lòske Filip fin fè sa l fè a, Sentespri, amèn, di ke disparèt a Filip. Mentnan, la glwa ke Filip pral resevwa, se la rekonpans ke Dye sere pou li. Lòske Dye di w sòti al chèche travay, li pral resevwa w dans la gloire, paske avan menm ke w rive, zanj Bondye gentan kanpe nan travay la pou resevwa l, pou di, ou menm demwazèl, ou pa konn wè gen kote w al dèyè travay, epi ou wè mèt travay la ap chire tout moun, l ale jis dèyè lè pou moun. Gon moun se obligasyon l gen pou l travay. Gon moun li gon emèjennsi, paske gon men dèyè do l. Si dyab la ka mete yon men pou fè yo pa wè w nan liy nan, men pa bliye la main de L'éternel repose sur toi. Osi, gen efè espirityèl k ap pase, gon emèjennsi k ap di, sè entèl toutotan m poko pran w, mwen pa ka sispann pran moun pou travay la. 2026, e si w vle kwè m, kwè m. 2026, ou dwe reklame l kòm ane pa w. Ou dwe reklame l kòm ane de benediksyon. Ou dwe reklame l kòm ane de glwa. Ou dwe reklame l kòm yon ane de temwanyaj. Oh my goodness. Ou dwe reklame l kòm yon ane de viktwa. M deklare l pou ou wi, e m konfime l dans le nom puissant Jésus Christ de Nazareth. Avanse. La Bible dit que dans Jean chapitre 16, le verset 13, quand le Consolateur sera venu, l'Esprit de vérité, il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu, et il vous annoncera les choses à venir. C'est le langage de notre Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Avant Jésus monte nan syèl, li di ke lòske Sentespri a, ki se Konsolatè a, li va vini, Amèn. Kisa l pral di? Lespri se lespri de verite. L ap kondwi nou dan tout verite. Li pral pale, li pa pale de li menm, men li pral di sa ke l te tande. E l ap anonse nou choz oubyen bagay ki gen pou vini. Sa vle di ke Jezi se la solisyon de tout bagay. M pa konnen ki sa w ye, m pa konnen nan ki sa w ye, nan ki sa w pase, ki sa w ap andire, kòman ou santi, ki sa k ap toumante w, ki dlo k ap koule nan zye w, ki tristès ki vle anvayi w. Men mwen di w, mes bien-aimés, kèlkeswa lè w ap gen chans pou tonbe sou videyo sa, Jezi Kris se solisyon sa w ap andire a egzakteman. Pa gon lòt ankò, tande. Jezi se egzakteman solisyon sa w ap andire a. Sa ki ap boulvèse w la, sa ki ap ba w pwoblèm, sa ki rann ou pa ka dòmi leswa a, sa ki rann ou pa ka souri an, sa ki rann ou toujou atriste, sa ki rann ou fin granmoun san w pa gen laj la, sa ki rann, oh my God, ou dèfwa w kouche, lè w kouche, se ou pou ou nwit la toujou pi long ke tout moun. Sa ki rann tout cheve nan tèt ou blanch sanzavwa poko gen laj. Sa ki rann lè w kouche, dlo k ap soti nan zye w fin tranpe zorye w la. Jezi se solisyon egzakteman. Mwen deklare dan le non Jezi, pandan ou gen chans pou tande videyo m nan, otomatik w ap tande l, se pou lespri de verite de Letènèl la, oh my God, touche kè w ki nan sa w ye a ke w resevwa delivrans. La Bib esplike ke il y a un homme dans la Bible qui s'appelle Bartimée qui ont duré de 38 ans avèg. Men le jou ke li pral rankontre a Jezi se le moman e Bartimée pral resevwa liberasyon. M deklare 2026 la, ou dwe temwanye tande jèn fi. Jèn fi, m gen lontan w ap jene, ou gen lontan w ap priye kantik la di mwen gen lontan m ap jene pou mwen ka jwenn dimansyon. M gen lontan m ap priye, oh my God, pou mwen pran pwomesyon. Men si aswè a m kwaze ak Bondye, ah lavi m pa ka ret menm jan. Si aswè a m kwaze ak Bondye, destine m dwe chanje. 2026 se ane pou destine w chanje. E m deklare l, m pwofetize l sou lavi w tout dan le non pwisan Jezi de Nazarèt. Oh my God, thank you Lord. Mèsi Jezi Kris de Nazarèt, paske w se Bondye. Nan 1 Tesalonisyen 3, le vèsè 11, la Bible dit que Dieu lui-même, notre Père et notre Seigneur Jésus, Seigneur Jésus, aplanissant notre route, oh my God, pour que nous allions à vous. Ke Bondye, Papa nou an, e Senyè nou an, ki se Sovè nou, se Jezi Kris, ke l plane, ke l fè wout nou an, ke l plane wout nou pral pase a pou nou ale a li menm. Men byeneme, pandan ou pral nan travay, ou pa ka mouri nan aksidan moto, ou pa ka mouri nan aksidan machin, ou pa ka tonbe nan twou. Poukisa Bondye gentan plane chemen kote ou pral pase a? Paske se Letènèl, m ap di w, lè Bondye chwazi pou leve w, pa gen moun ki ka desann ou ankò. Pran grenn pawòl sa, se pou ou. Lè Bondye chwazi pou leve w, pa gen moun ki ka desann ou ankò. O non de Jezi de Nazarèt. Yes, alelouya, glwa a Jezi. Kote ou pral pase a, men byeneme? Bondye plane chemen an deja. E sa ou pa ka pran nan wanga. Tande byen, le texte a di ke nan Nonm 23, le vèsè 23, pa genyen wanga ki ka travèse moun Izrayèl yo. Pa gen okenn maji ki ka fè moun fanmi Jakòb yo anyen. Pandan w pral nan wout la, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen krent, ou pa bezwen doute. Jezi Kris la avèk ou. Wout kote w pral pase a, li pase deja. Li pile l deja. Li pile wanga yo, li kraze wanga anba pye l. Sa vle di lè w vin pase a, Dye fè wout la plani pou ou deja. Beni swa Letènèl. Alelouya, glwa a Jezi. Oh my God. Yo pa ka konprann nou, men byeneme. Ezayi 33, le vèsè 16, la Bible dit que celui-là habitera dans des lieux élevés, des rochers fortifiés seront sa retraite, du pain lui sera donné, de l'eau lui sera assurée. Kote Bondye ap sere w la, gade, se kote ki gen dlo pou bwè. Li pral mennen w nan yon lye ki elve, nan yon lye ki pi dekouvri, nan yon lye kote w pa t panse, yon bagay k ap fòtifye, l ap retrete. Sa k pase? L ap ba w pen, wi, du pain lui sera donné. Pen l ap ba w la, benediksyon, manje l ap ba w la, dlo w ap bwè a, se son de bagay ki asire. Ou pa bezwen pè anyen. E m di w sa kote, gon kantik ki di, gran jou a rive pou m wè laglwa. Moman dèy mwen yo chanje an jwa. Laglwa Bondye desann sou nou, li vin fè operasyon nan lavi nou. Men byeneme, ou gen twòp tan w ap soufri e ou te soufri pou kont ou. Bondye di ke nan pawòl li, l ap vini pou l mete yon solisyon nan sa k ap pase a. Job 5, le verset 20, Il te sauvera de la mort pendant la famine et des coupes du glaive pendant la guerre. Letènèl ap sove w, tande. Ou pa bezwen pè anyen. Ou pa bezwen pè anyen. Letènèl ap sove w. Letènèl ap pwoteje w, l ap kouvri w. Men byeneme, m pral di w sa byen pandan m pral tèmine videyo sa. M pa konnen ke konbyen tan ou genyen ou te voye yon CV nan yon espas de travay, nan yon konpayi, nan yon antrepriz. Dèfwa papye w yo konn pran direksyon anba a, yo konn bliye w. Yo konn pa sonje w osi. Yo konn bliye si gon moun ki te depoze yon CV la. Epi pandan ke ou menm ou kouche, w ap tann kilè apèl la ka fèt. Men le pli souvan se ènmi an konn parèt, li leve pye l, li mete sou CV w la. Sa vle di tout sa w ap fè, yo pa priye paske menm jan ke le sèvitè Danyèl priye, epi yon zanj nan lavil peyi wa Pès, kisa k fèt? Li bloke priyè David. E priyè Danyèl, eskiz mwa, Danyèl pa janm ka jwenn yon rezilta de la part de notre Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Men kisa k pral pase? Bondye nan amou l tande e l konnen. Lè lè a rive li voye zanj li vin pote Danyèl sekou. Zanj lan di ke Bondye tande priyè w la menm jou a. Men se ke gon zanj ki te bloke l. Men byeneme, gen kote w depoze CV w, se yon dyab bitasyon ki koz yo poko janm rele w. Se yon vye dyab rasyal, yon espri paralize ekonomikman, yon espri paralize mantalman ki kenbe w, avèk ki di ke w pap avanse. Men le sang de Jésus brize tout alyans, tout vye pawòl fòterès o non de Jésus ke yo brize paske moman sa rive, se yon moman pou viv la glwa, pou viv la benediksyon, la dimansyon ou la kapasite oubyen la bonte de Jésus-Christ. Sa pa ka rete konsa. Non, sa pa ka rete konsa. Ou pa ka kontinye ane a konsa. Ou pa ka fè tout tan sa avèk yon dlo nan zye w san oken, oh my God, san pa gen yon moun ki pale pou ou. Ou pa ka rete konsa. Oh my God. M santi ke gon moun ki panse ke Bondye bliye l, men Letènèl fè yon deklarasyon nan Oze chapitre 13 vèsè 5, li di, Je t'ai connu dans le désert, dans une terre aride. Bondye konn kote w ye tande men byeneme. Gen moun ki konn di èske kote, koute byen. Labib esplike ke gen yon vèv ki nan raje. Kote l ye a pa gen pèsòn ankò. E tout ti sa l gen prèske fini men Dye pral delege pwofèt Eli pou antre lakay li nan raje a. Kòbo a pral vizite w osi tande. E lòske li rive menm si dam nan obeyi men se mirak Bondye. E Bondye pral itilize pwofèt la pou l miltipliye lwil ak farin nan mezon vèv sa ke pou l pa janm manke manje. Men byeneme Bondye pa konn bliye moun ki pou l yo non. Li di ke menm si yon manman ka bay pitit li tete, ta bliye l, bon li menm li pap janm bliye nou. Yes. Li pap bliye. Nan Som 92 vèsè 14, Bondye pa bliye w. Li di ke ils portent encore des fruits dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et de verdoyants. Ou mèt granmoun wi, w ap donnen. A kilè Abraram te fè pitit ak tout Sara? Lakay Bondye pa gen vyeyès non, pa gen laj. Pou Bondye laj pa enpòtan. Nan liv Revelasyon je kwa li di ke 1 an se tankou 1000 an pou Bondye. Sa vle di sa se pou moun ki pa gen lafwa. Men lè m gen lafwa tou, li di 1000 an se tankou yon jou pou li. Men byeneme Bondye pa bliye w. Pa bay tèt ou pwoblèm, pa dekouraje, pa bay vag, pa kite sa. Ou pa bezwen fè kòlè avèk tèt ou. Ou pa bezwen di ke ou menm pa gen lavi ankò pou ou. Jòb te rive nan yon pozisyon, li di, ah, pa gen vi ankò. Men Dye la dans son amour. Kantik la di, avèk Jezi, pa gen lanmò. Se fèmen zye, ouvri lèbra. Laisse-moi lire pou ou yon dènye grenn vèsè nan. nan Pwovèb 11, le verset 25, li di, L'âme bienfaisante sera rassasiée, et celui qui arrose sera lui-même arrosé. Que la puissance de Dieu, l'onction, la dimension, la miséricorde de Dieu anvayi mezon kote ou pral tande video sa. Kote ou pral gen chans pou klike sou li. Benediksyon pou moun ki dakò pou pran tan pou tande video sa. Ke Bondye kapab klere l, ke limyè Sentespri a, limyè benediksyon ka flache l. Espesyalman nou menm nou se frè evanjelis Pélenis. Nou la pou nou travay, pou nou ede w priye, pou nou ede w pataje, pou nou ede w konprann ce que dit la parole de Dieu. E ansanm pou nou kapab grandi espirityèlman, ekonomikman, fizikman. M deklare sou lavi w, dans le nom de Jésus, ou son chanpyon. Ou se youn pami youn k ap beni yo. Ou se youn pami moun k ap temwanye an 2026 yo. Ou se moun pami moun k ap wè la glwa de Dieu nan 2026 la, au nom de Jésus-Christ.